Ok guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, jounen jodi a m vin ak yon nouvo videyo pou nou ankò. E m ap di nou si n poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, pa bliye abòne, aktive ti klòch la pou n pa pèdi okenn videyo ke mwen pataje sou chanèl la. Jounen jodi a m vin pale nou de yon sijè ki ap fè aktyalite, ki se vwayaj Nikaragwa. E n konnen tout moun k ap vwayaje kounya la, soti Ayiti, bon, m p ap di soti Ayiti, soti Sendomeng pou tonbe ret Nikaragwa, se nèg ki gen objektif pou rive Meksik. Epi m toujou jwenn moun ap poze m kesyon sa, konbyen tan pakou sa a dire? Se de sa m vin pale nou kounya, guys. So, ret gade videyo sa jiska lafen. E m konnen si w renmen videyo a, si w poko abòne ak chanèl la, abòne, kòmante, kenenpòt kesyon ke w genyen, guys. Ok? E nou konnen ke vwayaj Nikaragwa se Sendomeng ke l ap fèt. Fòk ou genyen viza dominiken sou paspò. Ok? Yon fwa ke ou gen viza dominiken sou paspò, kounya la ou kapab fè rezèvasyon pou Nikaragwa. Ayisyen pa bezwen viza pou antre Nikaragwa. Se yon vwayaj ki si pou le moman, paske ou ka antre antanke touris avèk sèlman paspò ayisyen w. Ok? Epi, bon, konbyen tan vwayaj sa a kapab dire w? Pou soti Sendomeng rive Nikaragwa, w ap fè 2 zèdtan nan avyon. Ok guys, lè w rive Nikaragwa kounya ou pral pran yon bis k ap mete w Honduras. Epi nan bis sa w ap fè 8 èdtan, antre 7 èdtan edmi, 8 èdtan pou rive Honduras. Lè w rive Honduras kounya la, ou rive nan fwontyè Honduras avèk Nikaragwa, bis la mete w, ou travèse, lè w fin antre, de Nikaragwa a Honduras li dire 8 èdtan. Apre sa, kounya ou pral pran yon lòt bis k ap soti sou fwontyè a kote bis sa a ki soti Nikaragwa mete w lan. Ou pral pran yon lòt bis ki pral mete w nan kapital Honduras la. W ap pran yon bis k ap soti Nikaragwa avè w, l ap dire 8 èdtan pou l mete w Honduras, ki se nan fwontyè a. Ou travèse fwontyè a. Lè w fin travèse, kounya ou pral pran yon lòt bis nan Honduras lan k ap mete w nan kapital Honduras la. Toulède bis sa yo fè 8 èdtan. Se yon pakou ki dire plizoumwen 16 èdtan. 16 èdtan w ap fè nan machin. Ok? Lè w rive nan kapital Honduras la, kounya la ou pral pran yon lòt machin ankò, ou pral pran yon lòt bis ankò, ki pral mete w Gwatemala. Kounya lè w rive, bis sa, l ap fè plis ke 15 èdtan ap kouri machin jiskaske w rive Gwatemala. Se yon pakou ki vrèman di, guys. Se yon pakou ki bezwen pou n prepare nou mantalman, prepare nou fizikman, paske se yon pakou ki di. Ou pral kouri machin, kouri machin, kouri machin pou fè plis ke 3 jou ap kouri machin, guys. Imajine w, w ap fè 8 èdtan soti Nikaragwa pou tonbe Honduras. Lè w rive Honduras, w ap fè yon lòt 8 èdtan pou w tonbe nan kapital Honduras la. Lè w rive nan kapital Honduras la, kounye a ou pral pran yon lòt bis ankò ki pral mete w Gwatemala, k ap fè 15 èdtan nan wout, guys. Ok? Jan m di nou an, e peyi, se 2 peyi nou gen pou n travèse ki se Honduras, Gwatemala, epi n ap tonbe Meksik. Yon fwa ke nou ateri nan avyon Nikaragwa, nou gen pou n travèse 2 peyi. Toulè 2 peyi sa yo, se nan bis n ap travèse yo. Ou konprann sa m ap di nou an? E se yon vwayaj li riske, men an menm tan li pi si ke moun k ap sòti Brezil e moun k ap sòti Chili. Paske moun sa yo gen plis peyi pou yo pase, pou yo tonbe Meksik. Ou konprann sa m ap di nou an? Yon fwa ke ou tonbe Nikaragwa, ou genyen pou kouri machin sot Nikaragwa, ou genyen pou kouri machin 8 èdtan soti Nikaragwa pou tonbe Honduras. Lè w fin rive Honduras, bis la ap mete w nan fwontyè a antre Honduras a Nikaragwa. Kounye a ou pral pran yon lòt bis ki pral mete w nan kapital Honduras la. Ok? Kounye a ou pral pran yon lòt bis ki mete w nan kapital Honduras la. Bis sa pral dire 8 èdtan tou. Paske e peyi a w ap travèse tout antye, w ap soti jis anba rive jis anlè. Sot nan sid moute nan nò. Ou konprann? W ap fè yon lòt 8 èdtan. Apre sa, ou prale pran yon lòt bis ki pral mete w Gwatemala, k ap soti Honduras avè w, ki pral lage w Gwatemala. E nan bis sa ou pral fè 15 èdtan. Ou konprann? W ap fè 15 èdtan pou tonbe e kote bis lan pral mete w la. Apre bis lan fin mete w kote sa, ou gen pou mache a pye anpil. Si w pa t konn mache a pye, prepare w paske w gen pou mache a pye. Ok? Ou pral mache a pye anpil pou w tonbe sou fwontyè Meksik lan. Lè w rive sou fwontyè Meksik lan, Kounye a la ou pral pran yon lòt bis, lè w fin travèse, ou pral peye pou yo travèse w, m kwè y ap pran nan men moun, gen moun ki pran 100 dola, gen kote yo pran 200 dola, e pou yo travèse w, paske se sou ti kannòt y ap travèse w, yon seri de sòt de kannòt ke yo fè avèk bwa, bagay sa yo, yo pase l sou yon rivyè, yo travèse w pou lage w nan bò Meksik lan. Kounye a, lè w fin nan bò Meksik lan, ou pral peye yon bis ki pral lage w Tapachula. Ok guys? Pran prekosyon, e konsèy sa m te ka ba nou ankò, pran prekosyon, e avantaj ke nou genyen, nou pa tèlman an danje menm jan avèk moun k ap sòti Chili, avèk moun k ap sòti Brezil yo, paske yo genyen pou yo pase plis peyi ke nou. Ok, nou menm nou gen pou nou travèse 2 peyi sèlman ki se Honduras, Guatemala. Lò kounye a, lè w rive Guatemala kounye a la, yo pral mete w nan foul moun yo, ki se nan foul moun, nan foul imigran yo ki pral travèse a pye kounye a. Ou konprann? Kounye a, ou gen pou w mache, pou w mache plis ke, m pa konnen, plis ke 80 kilomèt. Ou pral mache, ou pral mache, ou pral mache, w ap mache guys. Jiskaske w tonbe sou fwontyè Meksik lan. Lè w rive sou fwontyè Meksik lan, se lè sa w pral negosye pou yo travèse w, gon rivyè pou w travèse, pou w tonbe sou fwontyè Meksik lan, pou w pral pran lòt bis ankò ki pral mete w Tapachula. Se yon trajè ki vrèman di, jan m di nou deja, li di. Fòk nou prepare nou mantalman, fizikman, emosyonèlman, paske trajè a di. E gen danje ladann guys, paske nou konnen tout, depi e fwontyè w ap travèse, kenenpòt fwontyè w ap travèse gen danje ladann. Sa fè anpil moun, lè n rive Gwatemala, nou pral mache anpil, paske fòk nou mete nou tout ansanm. Se si w pran pòz eklere w, ou pral travèse pou kò w, ou pral pran taksi, ou pral fè Uber, yo ka fucked up ou, paske gen anpil, anpil malveyan sou fwontyè sa yo guys. Sitou pou Gwatemala, paske Gwatemala, m gen zanmi m Gwatemala, misye se Gwatemaltèk. Misye konn ede moun travèse. Li konn ede moun travèse, men l vin kite l, paske kounye a la se gwo dilè ki ap fè travay sa yo. Ou konprann? E gen anpil kidnapin, gen anpil sesi, se lòt bò, gen anpil malveyans, guys. Sa k fè fòk nou pran anpil prekosyon, mete tèt nou nan pami moun k ap travèse ansanm yo. Mete tèt nou nan pami moun k ap travèse a pye yo, nou travèse jiskaske nou rive sou fwontyè Meksik lan. Lè w rive sou fwontyè Meksik lan, ou pral pran yon bis ki pral mete w Tapachula, epi lè w rive Tapachula, ou kapab fè tout demach ou. Ok guys, so se videyo sa m te pote pou nou, m pa vle fè videyo a long, si nou poko abòne ak chanèl la, abòne kounya, pa bliye kòmante, epi n ap wè sou yon lòt videyo guys. One love.